Bonswa, bonswa, bonswa tout fanatik Widson Numéro, kòman nou ye? E nou ka wè jodi a la, m lage bonè, ok? M lage bonè. Nou konn sa k fè sa? Sa nèg yo fè maten an la, aswè a mwen menm Widson Numéro, m pap kite yo fè m sa ankò. Non fanatik yo, m fache monchè. M fache! M fache! Nèg yo ban m gwo kou maten an la. Nou jwe 64, yo bay 63. Nou jwe 91, yo bay 90. Nou jwe 67, yo bay 66. Nou jwe 51, yo ba nou 52. Èske nou wè? Nou jwe 11, yo ba nou 12. Nou gen maryaj 51 pa 11, yo ba nou 52 pa 12. Nou konn sa k fèt la la? Nèg yo fon ekspre avèk nou la. Aswè a mwen menm Widson Numéro TV, sa ki fèt maten an la pa ka fèt aswè a la ankò. Ou konprann? Aswè a e pou mwen li ye. Kwè m si nou vle. Tout fanatik ki gen konfyans nan mwen yo, kwè m aswè a la n ap pete fyèl yo. Menm jan. Yè swa m te di nou konsa, n ap pete fyèl yo a, ebyen fanatik yo rete branche aswè a n ap wè yon bagay. M pa vin pou blag, m fache jodi a la fanatik yo. M fache! Oh! Mezanmi, nèg yo atake m twòp monchè, nèg yo fè m fache, nèg yo fè m move. Bon m pral ba yo katouch jiskaske w pa kapab la. M pral bay nèg sa yo katouch jiskaske yo pa kapab. Ay m pral pran yo la byen pran fanatik yo. Kòman nou ye fanatik yo? Fanatik santi bon m yo. E nou konnen nou pa ka gen fòs pase bòlèt la. Nou konnen byen e aza l ye vre men nou pa ka gen fòs pase l. Anmweyy! E monchè. Nèg yo atake nou anpil, nèg yo pran nou. Men m konnen tout amatè, fanatik santi bon m yo, ki konn sa m konn fè, p ap nwi. Yo pa gen pwoblèm avèk pèdi a. Konprann? Pase nou konnen mwen menm si te gen yon bagay m t ap ba nou l. E m ba nou bon bagay. Non, fanatik mwen, m pa sere boul pou m bay lòt moun. Mwen menm tout sa w wè w frape, konnen ou t ap frape l. Depi l te bay bon tou ou t ap frape l. Ebyen e nou branche pou yon lòt okazyon aswè a la pou nou gade kòman bagay yo pral ye, kisa k pral fèt, kisa k pral bay. Men aswè a mwen menm, m espere kraze bank, m espere fè koze. Aswè a, m espere fè gwo koze fanatik mwen yo. Gwo bagay. Aswè a la m pa nan pèdi, m pa dakò pèdi. Ou konprann? Oh nèg yo nèg yo jwe avèm twòp mesye nèg yo jwe avèm twòp nèg yo jwe avèm twòp hein nèg yo jwe avèm twòp e antouka fanatik yo ouvè kò nou kale kò nou jodi a la aswè a e pou nou n ye aswè a la fòk nou fè dekabès Wi m kwè sa. E moun tiktok yo, al abòne ak youtube la pou nou ka jwenn grenn boul vip a. Imedyatman w fin abòne a youtube la, kite nimewo telefòn ou nan espas kòmantè a. M pa di moun ekri m silvouplè. Moun k ap ekri m oh DG ban m, non mwen k pou ekri w, m konn ki moun m ap pran. M konn kantite moun m ka pran. Ou mèt abòne, depi w fin abòne, ou kite nimewo telefòn ou nan espas kòmantè a, YouTube ap di m men tèl moun ki fèk abòne epi men nimewo telefòn li. Ou tande? M di w kite nimewo telefòn, ou ap ekri m DG ban m grenn boul la. M te di w e ou k pou ekri m? M te di w e mwen k ap ekri w. Ou konprann? Epi ayisyen sone telefòn ou a nenpòt lè pa fèm sa silvouplè. Wè depi ou wè mwen gen sa nan menm la sa nan menm m pa pran apèl ou ka relem la ou gade ou wè m pran apèl ou m voyel ale. Ou konn sak fè sa? Map kalkile paske lè w pèdi li pa rete w byen. Mwen menm tou fòk mwen fè sa map fè a byen tou paske w te abòne avèm se pou te fè kòb. Ebyen. Hein? M gon vip sou kontwòl mwen la. M gon gwoup vip ki gen pase konbyen moun sou li. Tout sou kontwòl mwen pou m fè yo genyen nan bòlèt la. Hein? Èske m ka chita la ap pran apèl? Lè w lè w lè m pran apèl ou kisa w di m? DG m bezwen yon grenn boul pou m jwe bòlèt. M pa t ba w grenn boul la sou YouTube? M ba w boul la. Ou vle antre nan VIP kounya, w ap kite yon mesaj PDG ban m enfòmasyon VIP a m vle antre. Apre m fin ba w enfòmasyon VIP a, ou wè w ka antre w antre. Ou pa ka antre tou, al fè wout ou. Pa nan di m ban m yon grenn boul pou m gen, m pa gen sa pou m fè, m pa t gen sa pou m te fè pou ou. Sa pou m ba ou a, m ba ou l la deja. VIP se prive. VIP se bagay sekrè. M ap fè nou konn sa byen. VIP se sekrè fanatik santi bon m yo. Sa m ap ba ou a, m deja ba ou l sou chanèl la. Si l pa t sekrè, m pa t ap di w ekri m prive, m t ap ba ou l la. E se pa ba ou m pa ba ou l la. Grenn boul VIP al nan mitan boul yo. Grenn boul VIP al nan mitan boul sa m ba ou yo. Sèlman, ou konn ki kote w al jwe l. VIP m pa ka fè kòb pou pa fè kòb. Non, m pa fè bagay magouy sa. Depi VIP m fè kòb, w ap fè kòb. Kontakte pou VIP a nan +1 809 361 65 34. Kontakte 809 361 65 34 pou jwe bòlèt. Si w Ozetazini, ou ta renmen jwe bòlèt pandan w nan travay oubyen pandan w lakay ou, depi w itilize Zelle, ou mèt kontakte 305 427 03 15 pou jwe bòlèt. An avan! Nou pote 101 pou tiraj aswè a. Nou pote 141 pou tiraj aswè a. Nou pote 161 pou tiraj aswè a. Nou pote 54 pa 80, 01 pa 08, 81 pa 15. Nou pote pou tiraj aswè a. Premye grenn boul kraze bank nou gen pou tiraj aswè a, se 61. Dezyèm grenn boul kraze bank nou gen pou tiraj aswè a, se 41. Twazyèm grenn boul kraze bank nou gen pou tiraj aswè a, se 01. Ok? Nou pote 54. Nou pote 81. E nou pote 34. Ok? Pataje, pataje, like. Fanatik yo, m renmen nou anpil. Wedson Nimero avèw. Ok? Abòne zanmi m yo, like, pataje. Wedson Nimero avèw. E m renmen nou tout fanatik mwen yo. E m renmen tout fanatik ki prezan ansanm avèk Wedson Nimero pou videyo jodi a la aswè. Ok aswè e 14 out 2024 fanatik yo nap tann nap tann paske m gon grenn boul la poum jwenn la grenn boul sa ap itil nou anpil ok a la pwochèn fanmim yo tchaww.